Kote w wè m ye la, m se sèl nèg ki pa renmen kritike moun. Poukisa? Jan Ayisyen renmen manje men k ap ba yo manje, ou te mèt te bon pou yo la yo p ap ba w valè. Moun ou te batay pou sove lavi l la, se li menm ki pral voye w anba tè, epi w panse m pral fache a yon moun ki chwazi fè ayisab? Gen moun ou wè ki vin mechan, e pa konsa l te ye non, se akoz de antouraj li. Pandan w wè w gen kè sansib, ou renmen bay, ou pa gen anyen k pou ou a. Gen de bagay yon moun fin fè w, menm kote a w di tout piyay fini, m pa nan pran lapèn pou moun ankò. Lè yon moun t ap fè byen pou ou, ou rann li engratitid, se youn nan pi gwo krim ou te ka fè. Pi devan, lè l jwenn yon lòt moun ki nan bezwen pou l ede l, li p ap ede l non, tout sa se ou menm ki fè sa. Lè w renmen pran pitye pou moun, se yon bagay ki ka fè lavi a ouvè pòt pou ou, an menm tan l ka detwi w. Dèfwa ti Ayisyen an konn nan pwoblèm, li vin mande w yon ti kòb, epi se a menm lajan sa w ba li a, li pral dejwe w pou pa janm anyen. Sa misye gen la maten an? Prekosyon pa kapon, ou deja ap viv nan yon peyi pyeje, ou pa konn sa k vòlè, ou pa konn sa k malfektè. Se pa tout moun pou kite antre anndan lakay ou, gen moun se devan baryè a oubyen sou lakou a pou resevwa l. Se grav wi. Lè w twò bon moun, se yon bagay ki ka fè w fè tout vi w ap soufri. Gen de tanperaman w te genyen, si w pa t gentan chanje l, antèman w t ap gentan chante lontan.